Sa gen 2 mwa, m ap pase, m pral Peti Twou de Nip. Lè m fin janbe rivyè Kawouk, m wè yon ti pitit ki mete men l devan an k ap mande, epi m pa t konprann. Epi li fè m sa konsa. M di, a bon, timoun sa a gon pwoblèm. M di chofè a kanpe pou mwen. Lè chofè a kanpe, mwen desann machin nan, m antre anndan an. Mwen di, madanm, ou pa ka pran yon timoun piti konsa k poko gen dizan pou fè l ap mande. Madanm nan, dlo sot nan zye l. Li di m, si m pa mete l deyò a pou l mande, m pral antere l paske l gen 2 jou l pa manje. Mwen retire kòb nan pòch mwen, m ba li. Men kòb mwen retire nan pòch mwen an, sa vle di m ba l on pwason. Men m te ka montre l peche pito. Madanm sa a, lè m sot janbe rivyè Kawouk la, dlo a desann pral nan lanmè a, rivyè a, madanm nan rete sou plèn Bako Nwa, 4000 kawo tè, san anyen sou yo. Madanm nan ap mouri grangou ak on timoun, dlo pral jete nan lanmè, tè a menm sèch pa gen anyen sou li. Èske n ta pran on peyi pou n konstwi l konsa? Gouvènman ap monte, gouvènman ap desann. Tout gwo politisyen yo, yo te gen zye, men yo pa t wè. Paske m fè 10 an, mwen menm k ap pale ak nou an, nou tande nèg bannann nan ankò, pa vre? Men m gen 10 an m ap mache ak pwojè sa a. Depi 2002, m ap mache avè l. Chak gouvènman m rive devan l, chak prezidan, yo di m fou, m fou, paske m p ap janm ka reyalize yon pwojè konsa. Lè m rankontre Michel Joseph Martelly an 2013,